Savalouwe nou tout. Non pa m se Yeni e se sekretè jeneral ARL epi Tòy A. E tou de mouvman ke nou wè nègès, mètrès Tòy A lanse yo e ke nou toujou ap swiv sou rezo sosyo yo. E jan anpil nan nou ka gentan tande l, malerezman nouvèl la konfime ke wi, mètrès, nègès e nègès Da ke nou konn ap gade nan videyo, ke nou konn ap gade tout avèk Tòy A, malerezman, li janbe. E mwen poko, e m poko ka aksepte nouvèl la, m poko ka aksepte nouvèl ke nègès la disparèt. Se yon ti pitit jan nou konn toujou konn ap wè li, nou wè li chaje foug, nou wè li gen anpil detèminasyon. M kwè le 29 janvye se ta pral fèt li, sa ta pral fè l 9 an. E malerezman, e aprè midi a, dimwens pou mwen la, li gentan trè ta. Nouvèl mwen aprann se ke se sa. Da depi kèlke tan pa t byen. E nou pa konnen ki sa l genyen, si se sa ki gen pou wè avèk kowona oubyen kèlkeswa sa l ye a, nou pa konnen. E se vrèman tris, se vrèman tris. E m ap swete, m ap prezante paran yo, e paran Da, kondoleyans, e fanmi, tout moun ki konn abitye swiv li. E malerezman, lavi a se sa. Ou pa ta dwe disparèt a laj sa. Yon timoun pa ta dwe nan mouri oubyen janbe oubyen travèse nan laj sa, 8 an, 9 an. Se pito nou menm ki yon ti pe pli aje, a la limit. Men lanmò se yon bagay nou pap janm abitye ansanm avè l, men ou pa ka nan laj sa pou w ap pèdi timoun, se pa posib. Yon timoun pa gen dwa ap mouri nan laj sa. E se yon bagay ki tèlman, ki tèlman tris, m pa menm jwenn mo m ta ka mete sou li. Se di m ap di nou, pou moun ki abitye ansanm avèk Da, ansanm avèk Toya, se yon ti pitit ki tèlman enteresan, toutan nou nan telefòn, l ap di w kisa l anvi vin ye demen, e kijan l kontan. Nou tout nou t ap gade, nou wè se yon timoun ki epanwi, men depi l ansanm avèk Toya, li epanwi. Li kontan, kè l kontan, l renmen chante, l renmen di tèks. Mwen menm toutan si m ap di gen tèks, m ap di Da ou twò piti, ou p ap ka di tèks sa, li twòp pou ou. Li di non gason, li pa enkyete w, m ap konnen li. Depi m vle m ap konnen l. E Toya toutan ap travay ansanm avè l, travay lekòl ansanm avè l, nou tout wè se tankou pitit li ye. Sa se yon bagay m pa ka aksepte. Li di se pa posib, se pa posib.